Bonswa tout moun. Se Lakou Trankil avèk vwa sa sou antèn radyo sa ki se 99.1 Kingdom Radio FM depi Taba. Salye tout moun, bon repo. Ok, nou konnen se enfòmasyon, se enfòmasyon. E nou konnen Mechans-T, e atis sa, bèl bout atis. M sonje lè atis la ap parèt, e nou te gen Sous Beat nan Bon Repo, anpil koze. E se yon atis depi lè l parèt, e anpil talan, nou wè tout sa l fè. Pa gen moun ki ka di Mechans-T pa konn rap. Donk, nou konnen jan nouvèl la ye a, nouvèl la toujou rete menm jan an. E nou pa gen okenn enfòmasyon de Mechans-T, se toujou menm pawòl yo. Se toujou menm pawòl yo. Donk, men nou menm nou swete e Mechans-T pa mouri. Nou swete Mechans-T la paske se lè nou pèdi yon atis, li vle di yon pakèt bagay. Paske se yon jèn, li pa t vle antre nan lòt bagay, li te chwazi fè mizik pou l bay tout yon popilasyon plezi. Donk, si nou ta wè li pran wout pou l pran bato pou l al Etazini, se pou l ka gen yon lavi miyò. Tèlman kòmsi pa bò isi, e atis yo, bon, m konnen nou bay atis yo anpil enpòtans wi, fanatik yo, paske lè atis yo sòt yon mizik, m konn gade e atis yo fè anpil view, m konnen nou bay atis yo anpil enpòtans, paske san nou menm pèp la, atis yo pa t ap, moun pa t ap konnen yo. Men, sa m ka di plis tou pa rapò avèk jan sitiyasyon peyi a ye a tou, donk, sa koz Mechans-T te bezwen antre lòt bò a. Nou konnen pa gen moun, pa gen Ayisyen ki pa ta anvi vwayaje, menm ke l pa al rete. Donk, nou konnen pa rapò jan peyi a ye a, atis la pa alèz. Nou wè li ta jwe Bahamas. Li di a l p ap tounen Ayiti, l ap prepare albòm li, l ap rete Bahamas, l ap poze. Li pa vle tounen Sendomeng paske bagay yo vrèman difisil. Donk, nouvèl nou ta pral konnen ke atis la te pran bato pou l t ale Etazini, nou pa konnen. Nou pa konn kote atis la ye, nou pa gen okenn enfòmasyon, men nou swete atis la vivan. Se sa k fè nou pral jwe mizik sa a e nan lonè Mechans-T, ki se mwen m se yon mizik m te renmen depi lè l te sòti la, nou konnen te gen yon ensidan ki te pase, e Mechans-T li menm te chwazi e te rekonèt tò l, paske l di li te manke matirite, nou konnen lavi se konsa. Donk, lavi se konsa, donk atis la te chwazi fè mizik sa de pèsonaj, e n ap di tout moun bon repo, e tout Ayisyen, m renmen moun Bon Repo jan nou renmen atis la, e mwen jwe mizik sa pou nou, m konnen anpil nan nou branche, e nou p ap bliye Sous Beat, ki te konn ap fè beat pou atis la, e w ap wè li site non Sous Beat, e nan mizik la m kwè se Sous Beat ki te fè mizik sa. Donk se te yon ekip ki t ap travay, e mwen swete atis la e parèt tèt li, m pa kwè se eksprè l fè, donk nou swete atis la parèt tèt li. Tout moun bon repo, li lavwa, tout moun Laplèn an jeneral, nou konnen Mechans-T pitit kay la. Donk nou menm nan Taba, nan Kingdom, nan Lakou Trankil, e mizik sa nou konnen Mechans-T di chak bagay se yon pwoblèm nan peyi a, vrèman vre se yon pwoblèm Mechans-T, se yon pwoblèm. Menm yon viza pou yo te ba ou, se yon pakèt chire pit, ou se yon bèl atis, donk moun pou yo pa ta bay viza yo bay viza, donk se yon pwoblèm. Y ap di m, yo fè m konnen ke Mechans-T bon nan Biden kenpòt 3 fwa. Li bon nan Biden kenpòt 3 fwa. Otorizasyon vwayaj la pa janm tonbe. Yo fè kwè ke se yo te pote plent pou li lè te gen ensidan ki te pase ak demwazèl la nan pwogram Leyogàn nan. Bon, si se sa, e mesye nou mechan. E nan pwogram Biden sa, nou konnen gen anpil nèg ki konn nan bagay ki pa bon, ki pati, ki jwenn chans ale, pou ki se mechanste. Se sa k fè m di w, etranje yo vrèman, etranje yo vrèman enplike nan sa nou gen la. Paske gen moun ki pa gen anyen pou wè avèk vyolans yo, pafwa ou wè se moun yo k ap soufri. Donk Mechanste, e tout fanmi Mechanste, m ap di nou kenbe fèm, pa lage. Nou pral jwe mizik lan 2 pèsonaj, 2 pèsonaj Mechanste. mechanste, se Jonathan k ap pale avè w. Kòman w ap santi w si yo arete w pou wè m k ap pral avè w? Nou se menm moun, men pou konpòtman pa gen twòp rapò. M la pou m voye je sou ou, men sèt fwa si se twòp atò. Epi se mwen k kreye w, so fò m panse pou ou. M pa vle w panse chak fwa w ap mal aji, tout sa w pran se pou ou. M konn s on mank matirite k fè w fè gwo dram lan. Lè m wè w ap pèdi sanfwa, m just kite w pou kò w nan pwogram nan. Poukisa w kite m pou kò m? Pa bliye se ou k fè m atis. Anpil vle korije 9, poutan pi fò sanble ak 6. Gen sa k ap di m koupab, sa k di gen lòt nèg ki fè plis. Ka pa m nan sanble pwovèb ki di sou chemen k yo wè plis. Non, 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 m p ap dakò avè w, bro. Mwen m p ap janm epole sa. Ann fè w chanje plas pou kèk segonn, w ap wè menm ou menm t ap deplore sa. Pou difisil ba.